Mwen di bonjou ou bonswa. Mwen salye tout Ayisyen atravè lemond. Kèlkeswa kote ou sitiye w nan mond lan, depi w se Ayisyen mwen salye w. E Ozetazini, Gwadloup, Meksik, Chili, Brezil, Ayiti, Sendomeng, Nassau, Bahamas, Kanada, Lafrans, e kèlkeswa kote w ye nan mond lan depi w se Ayisyen mwen salye w. Non pa mwen pou moun ki pa konnen byen petèt e ou pral gade videyo a ou pa konn non m, ou kapab wè m ou pa konn non m, non pa mwen se Renan Narcisse. E mwen Sendomeng, papa m se moun sou Gonayiv, Petite Rivière de Bayonè, manman m se moun Machan Desalin. Alò mwen se moun Atibonit. An gwo, maten an m gen yon rezon pèsonèl ki fè mwen pase la pou m pote mesaj sa. Mwen pote yon mesaj atravè lemond. Videyo a rive maten, bonjou. Li rive aprè midi, bonswa zanmi m. Zanmi m, ki mesaj mwen vle fè pase sou dosye ki se Bwa Kale k ap mache an Ayiti? Mwen apresye mouvman an e mwen renmen l. Mouvman Bwa Kale an, estrateji a vrèman enpòtan pou nou kapab konbat ensekirite lakay nou e ki vrèman ap vale tèren, ki vrèman deranje pèp ayisyen an, kote pèp la santi l bouke, yo kanpe sou revandikasyon pou yo kapab jwenn yon solisyon avèk tèt yo. Men zanmi m ban m di w yon bagay, ann serye, si ta gen yon mouvman Bwa Kale k ap jere andan peyi a, yon mouvman ki pou mete lapè, ki pou mete solisyon, ann imajine nou sa k ap pase yo la a, èske se vrèman se bi pèsonèl lan? Moun k ap mouri yo. Paske nan mouvman Bwa Kale sa la, anpil inosan mouri, anpil inosan pèdi lavi yo, sa se klè. Anpil inosan pèdi lavi yo, sa se klè. Pandansetan moun ap mouri inosan, fanmi yo ak dlo nan zye, epi anpil nan popilasyon an menm ap ranse. Lè m di ap ranse, ap di kesyon depi moun nan lèd li pa dwe mache, depi moun nan lèd li pa dwe sesi, depi yo kanbe, depi yo kenbe moun nan lèd li se gang, depi yo kenbe moun nan li gen cheve nan tèt li fò yo koupe cheve a li se gang. Se pa cheve a k fè moun nan gang zanmi m. Se pa cheve a k fè moun nan gang. Se pa lèd, se pa tout sa yo se ranse m wè n ap ranse. Daprè mwen menm tout sa yo se yon sòt de tchip n ap tchip. Nou mèt kontinye tchip. Ranse, tchip, griyen dan, kite bandi pran peyi an, moun pou n chache pran yo, se pa yo menm n ap pran, premennen touye inosan, ranse, fè makak, di se sa k bandi. Alò, mwen menm, jodi a, mwen gen yon desizyon ki vrèman vrèman, jodi a, ki se 5 me 2023. Alò, videyo sa, m vle tout moun ki jwenn li ede m pataje l. E ou menm ki jwenn videyo sa, pataje l avèk yon lòt moun pou l kapab rive pi lwen. Mwen menm mwen se Renan Narcisse. E m ap fè nou konnen klèman, pa gen yon inivèsite pou moun al etidye bandi. Pa gen yon inivèsite pou moun al etidye kriminalite. Ya, sa se klè. Yon moun gen dwa se yon iletre, li pa t janm al lekòl, li pa ka menm ekri non l, epi l se yon gwo gang. Li se yon gwo gang epi an menm tan tou li se yon gwo chèf. Paske andan peyi nou, depi nèg la se yon chèf bandi l ye, menm, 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 menm prezidan peyi a rele l chèf paske l se bandi. Li kenbe zam, l ap touye moun tout jounen, l ap fè dè zak malonèt, li se yon chèf. Ban m di nou byen. Mesaj pa m nan m ap relanse l klè avèk tout moun ak saj m pa bwè m pa fimen ok jan n ap gade m nan e pa bwè m bwè e pa fimen m fimen m ap fè nou konnen kriminalite a l pa yon sèl kote tout moun ka fè l ok pou ki rezon mwen prezante la maten an oubyen m pa konnen ki lè w pral jwenn videyo a men mwen menm m ap anrejistre maten an. Mwen gen yon bi pèsonèl. Bi pèsonèl la ki sa l ye? Avèk inosan mwen wè k ap mouri, k ap viktim nan mouvman Bwa Kale. Aktyèlman la, mwen Sendomeng, nan yon vye peyi tèt anba. Yon vye peyi m ap viv san dokiman, m ap viv ilegal, kote yo pa vle wè Ayisyen. Tout jounen lapolis, imigrasyon, gwad ap kouri dèyè Ayisyen akoz de sa k ap pase andan lakay nou. Yo vin pa ba nou valè, yo pa respekte nou nan okenn kondisyon. Alò ban m di nou mesye dam. Mwen respekte tèt mwen. Si m te vle yon gang, mwen t ap li deja, paske m se moun Latibonit kote gang ap opere depi lontan m fèt, m jwenn gen gang la k ap opere. Men sa pa desizyon m. Se pa sa, lè m te fè al fè de twa jou lekòl, se pa sa yo te ansenye m, se pa sa m te jwenn nan fanmi mwen. E si ta gen yon moun nan fanmi mwen ki se gang, m pa konnen l. Si ta gen yon moun nan fanmi mwen aktyèlman la ki se gang, m pa konnen l. M poko janm konnen l. M poko jwenn li nan fanmi mwen. Ebyen maten an, pandan m ap rejye videyo sa, se pou yon bi byen detèmine. Mesye m ap pale nou klè, m onèt avè nou. Afè depi moun nan gen cheve nan tèt li, li se gang nan, retire, retire, retire vye panse sa nan tèt nou. Nou di n ap bay bwa kale, n ap konbat bandi andan peyi a. Nou kite Ariel Henry sou pouvwa. Nou kite Frantz Elbé. Nou kite André Michel. Nou kite Izo. Nou kite Lamò 100 jou. Nou kite Luckson. Nou kite Jeff. Nou kite Vitelòm. N ap bay bwa kale? Si gon bwa kale k ap fèt andan peyi a la mesye, si gon bwa kale k ap fèt andan peyi a tout bon, nou deside pou n jwenn yon solisyon, nou genyen Izo, nou genyen Lamò 100 jou, nou genyen Jeff, nou genyen Manno, nou genyen Vitelòm, nou genyen Luckson, nou genyen nou twòp. San m pa site lòt yo. Paske nou konnen yo mesye, san m pa site lòt yo, ann alèz, ann imajine nou, èske travay n ap fè a, èske nou avèk piblik lan tout bon vre, nou avèk pèp la, nou vle travay? Di m non. Paske nan sistèm pnh la, se yon sistèm ki kowonpi. Majorite nèg ki nan pnh la, tout se gang. Mesye, fò n alèz, fò n klè. Majorite nèg ki nan pnh la, tout se gang. Majorite nèg ki nan pnh la, tout se bandi, tout se kidnapin, tout se kidnapè. Nèg k ap opere nan mouvman kidnapin maten, midi, swa. Nèg k ap mennen antèn tout lari a pou yo bay enfòmasyon, pou yo kidnape moun. Nèg k ap touye moun tout jounen, k ap brake moun tout jounen. Andan pnh, polis nasyonal, ki make pwoteje e sèvi, ap vòlè andan peyi a. Jounen jodi a la a, pou m onèt avè nou, nan mouvman n ap jere a la, s on bann bandi k ap mache chèche bandi, epi an menm tan tou k ap mache chèche inosan. Nan plas bandi, n ap touye inosan. Mesye, m ap ban m alèz avè nou. M vle videyo sa a nou jwenn li, pa avanse l, pataje l. Ok? Pou m alèz avè nou mesye, mwen menm jounen jodi a, m gen frè mesye, m gen frè, m gen kouzen, m gen kouzin, sa k fè m gen pitit tou, men pitit mwen yo timoun, timoun piti, ti bebe. M gen frè, m gen kouzen. Mesye m p ap ba nou manti. Si ke nou ta touye yon frè m, yon kouzen m nan mouvman bwa kale sa n ap fè a. Inosan. Mwen menm m tou kriminèl mesye. M klè, m onèt avè nou. M tou devni yon kriminèl e nan mouvman m ap jere kriminèl pa m nan, m ap pi kriminèl ke nèg k ap dirije la yo. Ke nèg bandi k ap dirije la yo. Paske kriminèl la se pa aprann nèg yo al aprann li. Si se Florida nèg yo bwè, yo fimen bòz, yo bwè bikoul oubyen yo fè sesi, yo sela, m ka fè l tou mwen menm. Nèg yo moute nan mòn, yo met pye yo deyò al chache djab mete sou yo. Se tout moun ki ka fè l. Alò tout moun gen dwa pa gen menm volonte a men tout moun ki ka fè l. Tout moun ka bandi, tout moun ka yon kriminèl, depi moun nan vle l gen desizyon l, li gen volonte pou l fè l li kapab. Paske se pa nan inivèsite, ou pa bezwen al fè, ou pa bezwen al fè yon jou lekòl pou devni yon gang. Ou pa bezwen al fè yon jou lekòl pou devni yon kriminèl. Mesye m ap redi l ankò mesye. Si ke m ta gen yon frè m yon kouzen m ki viktim inosan nan mouvman bwa kale sa n ap fè a la, m tou devni yon kriminèl. Aktyèlman la mwen Repiblik Dominikèn. M tou devni yon kriminèl. E m ap pi kriminèl ke nèg k ap dirije la yo. Di ke Izo, Lanmò 100 jou, ti radòt. M ap pi kriminèl ke yo paske fò nou aprann respekte. Paske, ban m di nou byen, sa k fè mwen di nou sa. Kote Izo ye mesye? Kiyès ki Izo? Èske Izo se Bondye l ye? Izo la a nan kapital la, Vilaj de Dye. Kibò Jeff ye? Kibò Luckson ye? Nou pa konn kote yo ye? Kibò Manno ye? Kot Lanmò 100 jou ye? Nou pa konn kot nèg sa yo ye? Nou konn kot nèg sa yo ye byen, mache pran yo. Kot Ariel Henry ye? André Michel, kot nèg sa yo? Frantz Elbé, ki kote l ye? Antre pran nèg sa yo mesye, k ap kraze peyi a. Si ke n ap batay pou peyi a vre, si ke n ap chache yon solisyon, antre pran nèg sa yo e pran nèg sa yo gran jounen. Anvan ke nou touye yo, nou met dife sou yo oubyen lage wòch sou yo, vide manchèt sou yo, fè nèg sa yo pale pou yo temwanye kisa yo fè peyi sa a soufri nan tan pa yo a, kòman yo malmennen peyi an, kòman yo malmennen pèp ayisyen an, kòman yo fè pèp lan soufri. Men mesye si n santi n bouke n ap fè yon revolisyon mesye, fò n kapab revolisyone avèk sous soufrans peyi a. Sa se klè. Mesye pou m onèt avè nou m ap redi l ankò. Lè n ap touye, lè nou kenbe moun n ap touye, chache konn kiyès n ap touye a. N ap di ke nou pa dwe jwenn yon moun avèk yon dokiman ke l pa ka idantifye l. Nan yon fout maldit peyi, nan yon vye peyi konsa menn. Pou fè yon pyès ladan l, se yon difikilte. Ou lakay ou pa ka fè, ou pa ka fè menm kat idantifikasyon nasyonal ou an difikilte pou fè l andan yon peyi. N ap fè peyi? Daprè nou menm èske nou wè n ap fè peyi? Tout maltretman Repiblik Dominikèn ap bay Ayisyen la a, se nou menm ki lakoz wi. Se nou menm ki lakoz Ayisyen ap soufri. Se nou menm ki lakoz yo pa ka ret Ayiti fè yo vin nan mawon isit. N ap ame, n ap ame jenès sa de jou an jou. N ap bay jenès sa gwo zam danje de jou an jou. Pou y ap touye moun, vide moun lage atè, fè kidnapin, fè kò pou separe avè nou. Ou wè lè m fache, M t ap mande, m mande, m ap mande eskiz pou espresyon avèk vizaj tout moun ki pral gade videyo sa. Konprann? Wè mwen menm, m gen pou m antre andan boul langyèt manman tout dirijan ki nan peyi Dayiti. Le jou ke nou ta kenbe yon pwòch mwen viktim nan mouvman kaka n ap opere pandansetan nou kite tout chèf bandi yo, tout chèf gang yo la, n ap fè malpwòpte nan tout lari pran mennen touye inosan lè fini nou panse nou pral reprezante eskiz, m ap di nou sa mil fwa, yon yon moun ki ta touye yon moun pami inosan, pa gen okenn eskiz ki ka lave sa k fèt la. Pa gen okenn eskiz ki ka lave lanmò yon moun paske moun ki mouri a, li mouri nèt. Moun ki mouri a, l ale l pap retounen ankò. Moun ki mouri a, l pa gen reviv pou li ankò. E m swete ke videyo sa l pataje. Mesaj sa ta rive jwenn nèg yo. Moun ki mouri a, l pap reviv ankò. Fò n aprann respekte moun. Nou konn kote chèf gang yo ye. Nou konn kote pwoblèm peyi a ye. Nou konn kote sous pwoblèm nan. Nou konn kote dlo k ap koule pwoblèm nan. Men l la a devan je nou an. Men Izo la a, Vilaj de Dye. L ap ranse tout jounen, ap bay pèp la presyon. Li sesi, li sela. Mwen m konnen gon sèl moun nou pa ka pran. Gon sèl moun, menm si lemond antyèman ta met ansanm pou revandike, tout mond lan ta met ansanm pou revandike pou y al pran l, yo pa kapab paske l rele Kreyatè mond lan, li se Letènèl dèzame. Sèl Bondye. An jounen jodi a la, kiyès ki Izo? Izo se pa yon timoun ki, se pa yon moun ki te fèt, ki sot nan vant yon manman, nan vant yon papa menm jan avè m, ki te kite ti bebe yo te kenbe l nan pla men, ki vin rale, yo mete l chita epi l rale, annapre l fin rale l mache, lè l fin mache l kòmanse gen ti kònesans, li kòmanse ap devlope jounen jodi a, nou vin ap rele chèf gang Izo. E pa yon moun konsa l ye, mwen menm tou e pa nan menm etap la m te pase. Yon lòt tou e pa nan menm etap la l te pase. An nou panse sèl nèg sa yo la ki ka bandi? An kite bandi fin pran peyi a. Kite bandi fin pran peyi a, kite bandi ap dirije peyi a. Di ke nap fè bwa kale pandan nap pwodwi plis bandi nan touye inosan. E mwen m di nou sa. Depi se inosan nap touye, nap pwodwi plis bandi andan peyi a. E mwen m di nou sa ankò, nap pwodwi plis bandi. Paske gen moun nap touye moun li la ki pap kanpe gade, nou tou fèl bandi yon fwa. E bandi l bandi a, se lap tou kriminèl kriminèl. Paske operasyon lap vin fè yo ap pi rèd ke nèg ki la yo. E map tou di nou sa, si gon operasyon kap mennen pou Ayiti debloke, pou Ayiti jwenn jistis li, nou dwe elimine tout posyon pnh la nèt. Touye tout polisye yo. E m redi l ankò. Touye tout polisye ki egziste la yo. E mwen menm m ap di nou sa mesye. Si ta gen yon bagay, kòm mwen Repiblik Dominikèn la, e mwen gen yon ti kat la, yon ti kat sèlman isit la Sendomeng pou isit Sendomeng nan, e li ye malgre li espire men se pou isit Sendomeng nan. Mwen pa gen okenn pyès ayisyen sou mwen. M sèlman gen ti kat la ki se Repiblik Dominikèn pou m idantifye m. Pito se mwen n ta kenbe. Nou touye m nan mouvman Bwa Kale a, inosan olye se yon frè m. Paske si se yon frè m oubyen se yon kouzen m nou kenbe nou fè sa, mwen m tou yon kriminèl yon fwa. M tou pale nou. M tou yon kriminèl yon fwa. Paske moun n ap chèche yo nou konn kote yo ye. Moun n ap chèche yo nou konnen yo byen. E tout moun k ap di depi yon moun gen danje, depi yon moun gen cheve nan tèt li, li se yon gang, li dwe, yo dwe touye l, yo dwe koupe cheve l, m ap di w kolangyèt zo koko boul langyèt manman w. E sa se klè. E tout moun k ap di ke depi yo jwenn yon moun san pyès idantifikasyon, yo dwe met dife sou li yon fwa, yo dwe koupe tèt li, m ap di w zo koko boul langyèt manman w. Mache pran Izo. Mache pran Lamò 100 jou. Mache pran Jeff, mache pran Luckson, mache pran nou twòp, mache pran Manno. Pou site an gwo, pou site an gwo m site sa yo. Avèk tout lòt rès yo nou konnen yo la. Mache pran Frantz Elbé, Ariel Henry, André Michel. Pou site an gwo m ba nou sa yo, Don Kato. M ba nou sa yo pou an gwo. Mache pran yo. Jounen jodi a se pa ti malere. Gen de moun la n ap touye, yo leve maten menm dlo frèt yo pa ka bwè. Gen de moun la n ap touye, yo leve maten l konn dezè, katrè, senkè de laprèmidi, yo poko, yo poko retire gou pat nan bouch yo. Dèfwa menm, menm pat la yo konn pa genyen pou yo bwose, se dlo yo souke nan bouch yo, akòz yo pa gen mwayen pou y achte l. Epi dèfwa n al met, lè nou touye timoun sa yo, n al met dlo nan je paran yo ap kriye maten, midi, swa. Avèk yon soufrans ki pa janm ka fini, yon sikatris. Dèfwa se, se timoun nan ke l te rete ka pran lari ki pou al chache yon bagay pou t ba li. Nou kenbe l, nou touye l, di ke l se bandi, di ke l se la. Pandan n ap n ap jere yon mouvman ipokrit. Nou konn, nou konnen kiyès pou n al pran kòm bandi. Nou konn kiyès pou n al touye. Men mesye enposib. Enposib mesye. Enposib pèp ayisyen. Ann leve kanpe mesye. Enposib. M konnen sa m ap di an la. Mwen ka mouri, m pa gen pwoblèm m mèt mouri aprè, m mèt mouri demen, m mèt mouri aprè demen. Men fò nou respekte sa n ap di a mesye. On peyi tankou Ayiti mesye. Nou pran peyi a nou nou fin avè l, nou pyeje l, nou pyeje l, nou pyeje l. Jounen jodi a la a, nan mouvman Bwa Kale a la a, m gentan konnen anpil inosan k mouri la a. Moun nou mete dlo nan zye. Popilasyon an pi mal. Bandi. Tout se bandi. Depi yo kenbe yon lòt moun la, rapid vit, yo pa bezwen konn kiyès li ye, sa k ap di met dife, sa k ap di sesi, sa k ap di sela. Men nou yonn pa panse pou lòt. Se menm san an k ap koule nan venn nou. San k koule nan venn ou an, se li k koule nan venn mwen. San k koule nan venn lòt la, se li k koule nan venn sa a. Nou tout se chè, nou tout se kreyati, nou tout, nou tout gen san, nou tout gen venn. Lè w wè w blese, ke l fè w mal. Lè lòt la blese l, ke l fè l mal tou. Mwen, m ap redi nou sa mesye ankò, bat pou n touye yon moun pa m, yon pwòch mwen, yon kouzen m oubyen yon frè m inosan. Pou n wè si n p ap kreye plis krim andan peyi a. Mwen pa anyen, m a de bwa lage men mwen. Nan Sendomeng, se devan imigrasyon m ap kouri tout jounen ak lapolis. Avèk gwad se devan yo m ap kouri tout jounen. M pa anyen. Se paske m pa vle gang. M pa vle gang, m pa vle nan vòlè. M gen timoun menn. M gen timoun. M gen timoun la, m gen plizyè timoun, m p ap di nou konbyen m gen, mwen gen plizyè timoun. Dabò m se yon pè deja paske m gen timoun. M se yon pè de fanmi. Mwen gen pitit. Ok Fò nou respekte sa mesye. Si ke gon operasyon kap fèt pou Ayiti delivre, gwoup nèg sa yo nou wè m site non an la, nou dwe pran yo an premye. Nèg sa yo dwe pran an premye. Eske nou wè, eske nou wè Ayiti gon dirijan? Eske nou wè gon mouvman kap fèt vre pou sove Ayiti? Ann serye. Mouvman kap fèt la, la fèt pou touye inosan. E nou gen ameriken, nèg yo vann peyi a, ki sou tèt nou. Se pi gwo kriminèl nou te ka genyen nan mitan pèp ayisyen an kap fin avè nou de jou an jou, kap file nou, kap lola nou, kap mennen nou ale, kap mennen nou tounen jis pou fin avè nou. An Ayiti nèg la wè w gen 2 bag nan men w, ou gen yon cheve nan tèt ou, ou met zanno nan zòrèy ou, depi l wè w ou se bandi. M ap di nou kolangyèt boul langyèt manman nou ankò, nan kondisyon sa yo. E m mande eskiz avèk chak moun ki pral gade videyo sa. Paske nan peyi serye, ou fè sa w vle sou kò w. Kò w se pou ou li ye. Ou gen libète pou fè sa w vle sou kò w. An Ayiti di ke yon peyi gen bandi, yon peyi sesi, ou gon jan pou konpòte w, ou pa ka sesi, ou pa ka sela, langyèt manman nou, se nou menm ki met peyi a nan eta li a la. Se vòlè nou ap vote yo, se nèg n ap met sou pouvwa tout jounen yo, n ap goumen pou yo nan lari, nan fè diskisyon, k ap ba nou 1000 goud, 2000 goud. Mwen m pa manje kòb leta. M gen 30 ane sou tèt mwen, m poko janm vote yon jou nan vi m non. Ki dyòl bòkè m pral vote? Ki malpwòpte m gen pou m vote mwen menm? M pral vote yon nèg pou 1000 goud? Kolangyèt manman w monchè. Sa m bay leta regle pou mwen? Leta konn lè m manje, leta konn lè m bwè. Bon mwen si m ta gen posiblite pou m vote, m ta gen, m ta gen dokiman, m ta legal pou m vote. M ka plis vote Sendomeng ke Ayiti. Sendomeng mwen, mwen, Sendomeng plis itil mwen ke Ayiti. Sendomeng plis fè pou mwen ke Ayiti. E m ap di l, m ap redi l ankò. M pa gen pou mwen avèk okenn kriminèl. Mwen menm non pa m se Narcisse Renan. Si w vle rele m Don Renan. Jounen jodi a mesye, li rive yon lè, si ke n ap batay pou n delivre peyi a, pou n mache pran moun pou n pran yo. Jounen jodi a li rive yon lè, si ke n vle pou Ayiti delivre, pou n mache pran kriminèl yo k ap fè peyi a soufri. Nou kite kriminèl yo la, n ap touye inosan. Nou di nou vle Ayiti sove, n ap lage Ayiti nan twou. Paske, sa k fè m di n ap lage peyi a nan twou, anpil inosan n ap touye, yo gen moun ki p ap kanpe gade popilasyon an konsa. Yo pa bezwen jwenn moun ki te touye l yo non, men y ap premenen touye moun jiskase yo touye moun, yo touye moun e yo vin devni yon lòt bagay, swa yon gang, swa yon gwo kriminèl, m pa konnen jan l ye a. Si nou pa sispann touye inosan nan mouvman n ap fè a. Gen moun n ap touye e n ap fè plizyè moun nan fanmiy li vin tounen kriminèl. Lè sa a nou kreye plis bandi. Moun nan te gen dwa saj. Moun nan te gen dwa saj, imedyatman nou touye yon frè l. Babò, mwen m gen kouzen m, men mwen sèl, mwen gen 2 frè. Plis kouzen m, kouzin m gen. Mesye fè pridan. Nan mouvman n ap touye moun inosan sa a, fè pridan. Li p ap bon pou nou. Fè pridan. Fè pridan. Ah, lavi, pa gen pèsòn moun ki ka fin konn lavi. Jounen jodi a la, mwen wè m la, demen si m pa konn sa k ka reprezante. Si m pa konn se pa yon kouzen ki pral sove m non tou. M pa konn se pa yon kouzen ki pral fè rès la yon finisman pou mwen, malgre se pa sa m espere. M pa konn se pa yon frè ki pral fè l, malgre se pa sa m espere. Men fò n respekte sa. Lè nou pran l nou touye l inosan l pa bandi, oubyen dèske l met zanno nan zòrèy li, dèske l gen cheve. Tèt li pou li, li ka gen cheve. Zòrèy li pou li, li ka met zanno, kò l pou li. Po sa a Bondye ba li, li ka fè tatouraj sou li. Lèzòm pa ka bloke libète l. Ki kaka n ap pale moun sesi sela, n ap radote tout jounen. Nou pa janm baze sou pwoblèm peyi an vrèman vre. De jou an jou, n ap radote, n ap sesi, n ap sela. Pwoblèm peyi a toujou rete menm kote. Difikilte peyi a toujou rete menm kote. Pèp la toujou nan bezwen. Pèp la toujou nan grangou. Pèp la toujou nan soufrans. Gang nan li nan pnh la. Gang nan li nan palè nasyonal. Gang nan l ap vwayaje. Zam ap antre agoch adwat. Zam bò isi. Zam bò lòt bò. Pou di bon oke. Pandan mouvman Bwa Kale a la, si te gon mouvman Bwa Kale vrèman vre. Nèg yo al alantoure vilaj. Yo sesi, yo sela. Kisa yo fè? Mwen menm daprè mwen menm y al bay Izo sekirite pou popilasyon an pa antre pran Izo, se yon bagay konsa m met nan tèt mwen paske m pa wè m pa wè okenn enterè ankò ki fè nèg yo alantoure Vilaj de Dye, ap pèdi tan, fè grimas, ap ranse tout jounen, konprann? Di ke y ap travay. Kisa nèg sa yo ye pou yo pa ta antre pran yo mesye? Kisa nèg sa yo pou popilasyon an ta deside pou yo pa ta antre pran yo? Men yo gen gwo bra dèyè yo, yo gen gwo vòlè dèyè yo ki kanpe sou presyon avèk pèp lan, ki fè gen bagay pèp la pa ka antre fè. E m ap tou bay pèp la yon konsèy. Ou menm k ap gade videyo a, gade l jiska lafen. Si popilasyon an panse ke batay sa y ap mennen jounen jodi an la, swadizan ke Bwa Kale pou konbat bandi andan peyi a, yo rive nan wout, yo febli ladan l, yo kite l, yo kanpe, yo fè l tounen bwa a po, bandi ap vin met Bwa Kale pou yo. E m tou di nou sa wi, si mouvman sa n ap jere a nou kanpe ladan l, nou fè l vin tounen yon bwa a po pandan nou di se Bwa Kale, bandi pral mete Bwa Kale pou nou. Bwa Kale a e nan mouda nou l pral vini. Nou pral gen dlo nan zye e nou pral kriye, nou pral egrèt anpil dèske n te patisipe nan mouvman sa. Nou pral egrèt anpil dèske n te antre tèt nou nan mouvman sa. E m ap felisite komisè Muscadin. An menm tan tou komisè Muscadin, ou menm tou, lè w ap touye, gade moun w ap touye a. Konn kiyès w ap touye. Chèche konnen kiyès w ap touye a. Paske mesye, tout nèg ki la yo, swadizan k ap touye bandi, oubyen swadizan pèp la k ap rache. M p ap ba nou manti mesye. Tout nèg ki an Ayiti la, tout Ayisyen konn sa. Tout Ayisyen konn sa, tout nèg ou wè k ap jere yon mouvman, li sesi li sela, li gen yon vye pwen sal sou li. Li gen yon vye dyab sou li, li gen yon vye priyè, li gen yon priyè oubyen li gen yon kontra sou li ki fè l kapab fè yon seri de bagay. E m ap di nou byen, nou konnen se tout Ayisyen ki ka mache al nan mòn, ki ka mache chèche, ki konn kote ansyen rete, ki konn kote gen dyab, ki ka al chache yon dyab met sou yo, pou yo opere andan peyi a. Lè n ap fè sa n ap fè a, mesye, gen anpil moun nan sosyete ayisyèn nan. Pandansetan, se nou tout ki fin kowonpi, mesye. Gen anpil pami nou ki pa vle patisipe nan okenn bagay mal. Men mwen, m poko janm patisipe nan okenn bagay mal, m poko janm fè mal e m pa t ap janm renmen fè mal nan vi m. Men dèfwa se nou menm ki pwovoke moun nan al fè mal. Dèfwa se nou menm ki lakoz moun nan al fè mal. Jan nou fonksyone a, sa k nan, sa k nan memwa nou an, mantal nou, penmèt yon moun vin gang, penmèt yon moun vin bandi, penmèt yon moun vin yon vòlè. Paske nan mo, nan, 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 nan met, nan, nan sa n panse, nou fè moun nan vin sa l pa t dwe ye, sa l pa t espere, akoz de zak malonèt n ap poze. Kounye a la jounen jodi a la mesye, gen de moun wè nèg yo ap kenbe ap fè depale ap bay presyon. E lè n kenbe moun, nou pa dwe ap ba yo presyon pou n fè yo depale. Nou dwe gade figi kriminèl la, kò figi moun ki kriminèl la nou dwe ap gade l. Kriminèl la toujou, toujou gen karaktè kriyèl. Toujou gen yon karaktè diferan pami tout moun. Mesye, fè respè nou. Se vre, chèche ban, chèche enfòmasyon touye bandi. E mwen di nou sa, tout tan m pa tande nou pran Izo, nou pran Lamò 100 jou, nou pran Ti Lapli, nou pran Jeff, nou pran Manno, nou pran Luckson, nou pran nou twòp. Pou m site an gwo, nou pran Frantz Elbé, nou pran Ariel Henry, nou pran André Michel. Pa gen bwa kale k ap fèt, e kaka k ap fèt. Kaka k ap fèt. Ranse n ap ranse. E m tou pale nou, ranse n ap ranse. Si ke nou vle bay Ayiti yon souf pou pèp la delibere vre, nèg sa yo pa dwe rete. Pou m site an gwo wi, se pa sèl nèg sa yo non. Se yon peyi ki chaje bandi wi. Se yon peyi ki chaje gang ladan l wi. PNH la chaje bandi wi. Si ta gen pou elimine yo ta sipoze elimine tout kò polisye sa yo k la nèt. Tout se nèg ki nan gang. Majorite nan yo nan gang. Majorite nèg sa yo se bandi. Sa se klè. Tout nèg ap chache met pwen nan mouda yo. Tout nèg ap chache vye priyè. Tout nèg pral nan bitasyon pral jete dlo. Tout nèg ap moute mòn pral dè pwen. Pou yo vin opere mouvman gang. Pou yo vin opere mouvman gang sou popilasyon an. Sou ti bout tè zansèt nou yo te batay pou ba nou libète. Jounen jodi a nèg yo fè l tounen yon lye abandone. Jounen jodi a nèg yo fè l tounen yon lye entèdi pou Ayisyen. Jounen jodi a nèg yo fè l tounen yon zile paske imedyatman yon moun pati kite l, yo pa vle tounen. Yon Ayisyen nan Sendomeng, imigrasyon pran l depi l rive sou fwontyè li ta bezwen tounen Sendomeng ankò paske l pat li pa ta renmen pile tè sa a ki se Ayiti an. Akoz de jan n ap viv andan peyi a. Konbyen faktori n mete nan peyi a? Konbyen travay nou mete nan peyi a? Ti jèn yo pa nan travay, yo p ap fonksyone. Yo vin nan Sendomeng vin chèche lavi. Pou yo fè pyès ann Ayiti se yon pwoblèm tèt chaje. Ou pa ou fèt nan yon peyi, ou pa ka fè pyès ladan l. Pou fè pyès ladan l, fò w al kanpe sou lin, fò sesi, fò sela. Ap pèdi tan, ap radote, ou gen pou pase mizè, solèy ap boule w, ou ap fè konbyen jou ou prale, ou pa pase. Poukisa n pa fout met biwo tout kote? Bann langyèt manman nou. Poukisa n pa met biwo tout kote? Lè n pran vil Gonayiv, ta dwe gen kenpòt 4, 5 kote moun ap fè kat. Lè w pran Machan Desalin, ou pran Lestè, ou pran sesi, ou pran sela. Ta dwe gen nenpòt 5, 6 biwo nan yon komin. Biwo bò isi, biwo bò lòt bò, sa vin la, gen anpil moun li vire la, lè konsa pa ka gen pwoblèm. Chaje biwo. Nou rete ap vòlè, vòlè kòb peyi a, fè kidnapin, touye moun, jere bagay kriminalite, fè sesi fè sela, epi ranse nan figi moun. Konprann? Popilasyon an menm zonbifye. Vrè vòlè a la avè yo, yo pa wè l. Paske yo zonbifye. Pèp ayisyen se yon pèp ki malad. Vrè vòlè a la avè yo. Li leve anba je yo. Li kouche anba je yo. L ap dòmi anba je yo. Li manje anba je yo. Li bwè dlo anba je yo. Yo pa prive sou li. Y ap chèche inosan pito. Mesye, si n ap fè peyi, fè peyi. E mwen menm si nou p ap fè peyi, m pa gen anyen pou mwen avè nou non. pa bat pou gen yon pwòch mwen ki viktim nan tout voksal n ap fè yo. Alò, si nou kenbe yon pwòch mwen, li se yon bandi, li viktim, m pa gen pwoblèm. Paske depi se yon bandi, menm mwen menm m te ka touye l. Wi, sa se klè. Si nou kenbe yon pwòch mwen, li se yon bandi, pa gen pwoblèm ke n touye yon bandi. Paske depi l se yon bandi, menm fanmiy lan te ka chèche touye l paske depi l se yon bandi, li reprezante yon danje pou fanmiy lan. Li reprezante yon danje pou fanmiy lan, menm fanmiy lan te gen dwa chwazi touye l nan ki nenpòt fason konsa, yo gen dwa pa t met dife sou li, pa t met kawotchou sou li, men yo te gen dwa chwazi touye l pou yo retire l nan fanmiy lan. Yo gen dwa chwazi alye avè l, fè l konfyans, konprann, pale avè l yon jan, jis pou l te ka wè ke fanmiy lan konekte avè l epi n te retire l nan fanmiy lan, paske l t ap reprezante yon danje. M vle n konprann. Jis se yon mesaj. Paske sa n vle a, mesye, se pa li tout moun vle. Jan n wè n ap opere nan tèt peyi an la, se pa nan tèt tout moun li ye. Bagay gang nou wè n ap regle a, e pa nan tèt tout moun li ye. E pa nan tèt tout ti jèn li ye. Gen ti jèn, bon aktyèlman la, mwen bezwen lapè an Ayiti. M bezwen lapè. Depi gen sekirite andan peyi a la, aswè a maten m ale. Paske m pa ka viv, m ap viv Sendomeng, se m plis ke yon vòlè. Se nan mawon m ye. M pa ka mache ni nan nwit ni lajounen. Di m non. M pa ka fè yon ti kanpe devan pòt lakay kote m rete a. Pou moun ki gen dokiman yo ka fè l, men depi yon moun pa gen dokiman, ou pa ka fè l. Lapolis pa pase pran w, imigrasyon ap pase pran w, imigrasyon pa pase pran w, gwad ap pase pran w. Nan nwit kòm lajounen. E gwad pa pase pran w, ti gele ap pase pran w ki se vòlè. Men ti gele a se pa li ki pwoblèm nan. Eskize. M vle n konprann sa ke m ap di nou la. Alò, s on veritab pwoblèm total kapital, pwoblèm santimantal, pwoblèm fizik, pwoblèm materyèl, pwoblèm espirityèl, pwoblèm miltipliye pa pwoblèm, plis pwoblèm, divize pa pwoblèm, egal pwoblèm. Èske n la pèp ayisyen? Èske n wè, èske n pa wè sous kote soufrans nou sòti an? Èske n pa wè kiyès k ap fè n soufri? Èske n pa wè kiyès ki gen peyi sa a anchennen yon kote? Si ke nou vle batay, pèp ayisyen, si ke nou vle pran desizyon pou nou batay tout bon, peyi sa a ka delivre. Si nou vle ke nou vle revandike tout bon, Ayiti ka delivre. Si nou vle ke nou deside fè operasyon kont bandi andan peyi a, pou n netwaye peyi a, pou n gen yon nouvèl Ayiti, Ayiti kapab tounen Ayiti cheri e l kapab refè ankò la perle des Antilles. Nou kapab gen Sitadèl